Mwen vrèman kontan jodi a pou mwen peye prezans mwen nan espas la ankò. Katriyèm dènye, mwen te la, e c'était planifié par Dieu en ce dimanche 28 juillet 2024 pour être ici encore, pour porter de la bonne parole. N'est-ce pas vrai? De la bonne parole. La parole de Dieu. Avan menm mwen kontinye, frè nou te priye pou li ki t al sibi operasyon, èske l la? Mon frè, Bondye beni w. Kòman sa ye? Tout bagay oke? Ann apresye Bondye. Ann apresye Bondye. Ann apresye Bondye pli fò. Ann apresye Bondye pou Bondye kontinye fè wout avèk ou. Alò se Jean Joseph David, moun ki pa t ko konnen m yo, nou pèsevere nan Legliz de Jezi Inyon Kretyèn, kote Pastè Conley Ulrich Oderonier ap dirije, e sa k fè kè m kontan se paske m ap pale de prezidan, prezidan lajenès, Frè Jones Sinclair ki t ap adore ansanm avèk ou, epi nou genyen Maestro Guy, dakò, bon, se li menm ki oryante m, aprè le Sentespri, epi Maestro Domane, se tout yon ekip, e m salye mizisyen yo, mwen salye nòmalman pastè, salye pastè osi, e m salye prezidan k ap dirije legliz lan, kò pastoral e otre, mwen salye nou. E se yon plezi maten an pou nou la, pou nou kapab gade kisa lapawòl de Dye di. Nou pral gade avèk ou yon tèm maten an byen rapid ki se Donnez et vous serez bénis. Donnez et vous serez bénis. Di moun bò kote w la sa, ann ale. Donnez et vous serez bénis. Ankò, donnez et vous serez bénis. An kreyòl nou ta di bay epi w ap resevwa benediksyon. Ann di sa, bay epi w ap resevwa benediksyon. Ankò, bay epi w ap resevwa benediksyon. Nou te kapab di tou, pa pè bay, paske sa w bay la ap miltipliye. Amèn. Ann di sa, pa pè bay. Ki rezon? Paske sa pou bay la, l ap miltipliye. Konbyen moun ki kwè sa maten an la? Amèn. Bay, sa pou fè? Pa pè bay. Paske sa w bay la, l ap miltipliye. Sa w bay la, l ap ogmante. Lakay nou, gen yon pwovèb ki di, Bay, bay, baya. Bay, bay, baya. Sa vle di kisa? Bay, bay, baya. On moun ba w yon bagay, ou chwazi bay maestro Guy ladan l. Sa vle di, bay, bay, baya. Ha, men anpil fwa, gen moun ou bay yon bagay, menm lòske l te ka pataje l avèk 5 moun, men l kenbe l pou kont li. Èske se bon? Non. Lè sa bay pa bay, baya. Lè sa, bay pa bay, baya. Donk lè yo ba ou, se kisa vrèman pou pataje. M resevwa, m pa kenbe l pou kont mwen, mwen bay. Bay, bay, baya. Gen yon lòt pwovèb lakay nou tou ki di, bay piti, pa chich. Bay piti, pa chich. Gen moun ou konn wè ki gen yon bagay nan men l, li twouve sa l genyen an twò piti pou l beni yon moun ladan l. Sepandan, menm lòske sa w genyen an tou piti zwit, men ou kapab fè kè yon moun kontan ladan l. Alò, m pa di sa w genyen an menm lòske l piti pou w pran tout bay yon moun non. Men sa vrè? E la mansyone nan la Bib, Senyè, aimez votre prochain comme vous-même. Sa vrè, sa m genyen an, m pa ka rive leve l ba ou, men sa m genyen an, m ka ba w la, m ka ba w ladan l. Anpil fwa nou rate benediksyon nou paske nou pa vle bay. Lè nou kenbe tout bagay sou lestomak nou. Èske nou vle bay maten an la? Èske nou vle fè eksperyans bay la? Konbyen moun ki vle fè eksperyans bay la maten an la? Se bay, bay, bay a. Bay piti pa chich. Lè m bay, m ap beni. Lè m bay, m ap resevwa plis. Kote mwen sot li pou nou an la, se nan ki liv ankò? Nan liv Wa. Wa, chapit 17, nou konsidere 4 vèsè. Nan 1 Wa 17, sou la dikte di Sentespri, otè tradisyonèl li ki se Jeremi, li mete anfaz le prophète Élie, premièrement, nourri par les corbeaux. Dakò? Le prophète Élie, le prophète, c'est la bouche de Dieu. Se sa vrè? Lòske pwofèt la pale, li pale selon pawòl li resevwa de Dye. Se youn nan rezon k fè anpil fwa lè pwofèt yo ap pale, yo souvan di, Ainsi parle l'Éternel. Se pa ainsi parle le prophète, men se ainsi parle l'Éternel, la bouche de Dieu. Epi, li mete anfaz tou, se byen Eli e la veuve de Sarepta. La veuve de Sarepta, c'est une figure anonyme mentionnée dans le livre 1 Rois. Sa vle di, vèv Sarepta se yon figi anonim. Lè yo pale de figi anonim, yo sèlman pale de yon vèv. Men yo pa di la veuve s'appela oubyen la veuve s'appelle entèl entèl. E sa fè yo pale de yon figi anonim. Men la veuve, yon vèv, se yon fi ki pèdi mari l. E sa vrè? Natirèl lan, sikonstans, letan, di ke l ap retire mari l. Konsa tou, gen sa yo rele veuve née. Lè w pran yon veuve née, se yon fi ki pran nesans, li pa janm gen kontak ak gason menm. Se yon veuve née, yo di yon vèv natirèl. Se yon vèv ki de nesans. Gen sa tou yo rele vèv sikonstansyèl. Vèv sikonstansyèl la, se yon fi ki marye avèk mari li, men fi a nan kay la, li pa gen relasyon. Li pa gen relasyon sur le lit conjugal avèk mari l. Sa vle di, maryaj la pa konsome. Gason an kote pa l, fi a kote pa l. Èske legliz dwe akonpaye sa? Non! L'homme et la femme yo jwenn pou yo viv jiskaske lanmò separe yo dans l'amour, dans le respect, dans la communication, dans le dialogue, jiskaske yo akonpli misyon yo vin ranpli sou tè a. Vle di, cette question de ou fin marye avèk yon fi, nou nan kay la, men pa genyen konvèsasyon franch, pa gen kominikasyon franch, sa li pa dwe egziste antre nou kòm etan kretyen. Paske la femme se yon èd li ye pou lòm, e lòm li se yon bèje. Atansyon, lòm nan se yon bèje, un chef berger pou la femme. Donk sa vle di, sa fòk nou evite li. Jisteman, li mansyone nan liv 1 Wa a, e se vèv sa ki pral nouri pwofèt Eli dan la vil Sarepta, pandan ke lewa Akab t ap dirije, li te gen pou fi Jezabèl, ki te rantre nan yon seri de pratik mistik, satanik, dyabolik, debòde. Ebyen, sa vin fè peche pèp la miltipliye. E Dye te pale avèk pwofèt Eli, li te di l ke pral gen yon moman de sechrès. Sa vle di, lapli pral fè yon pakèt tan, lapli p ap tonbe. E yon fwa ke lapli pa tonbe, èske ap gen ji pou moun manje, wi ou non? Èske ap gen patat, wi ou non? Èske ap gen ble? Non. Paske pèp la an dezakò, pèp la fè sa ki mal, bagay ki kontrè a la bonne parole, à la parole de Dieu. Enben, se vèv sa ki pral nouri pwofèt Eli nan rantre vil, nan rantre vil Sarepta. Yon bagay ke mwen, ki atire m nan tèks lan. Tout bagay ki fèt, yo fèt pou la glwa de Dye. Èske nou panse ke nan yon antre yon vil, ta sipoze gen yon espas pou moun ap ranmase ti moso bwa pou al fè manje? Wi ou non? Han? Nan je chanèl nou, nan je lòm nou, selon apreyansyon nou, n ap di sa se yon bagay ki parèt difisil. Rantre yon vil, se yon espas ki ta sipoze bèl. Hein? Men il faudrait mieux ke rantre vil lan te fason l te ye a, pou vèv lan te kapab fè kisa? Al ranmase ti moso bwa. Pou l al fè kisa? Pou l al prepare, hein, pate. Nan langaj pa nou, gato pou li menm avèk pitit gason li, piske te gen famin, grangou ap miltipliye, sechrès tonbe. Yon lòt bagay ki parèt tris nan tèks lan, e lè dam nan di, aprè nou fin ranmase ti moso bwa a, n ap fè ti gato a, n ap fè ti pate a, n ap fin manje li, mwen menm avèk pitit gason m nan, sa n ap fè? N ap chita pou nou etann lanmò nou. Di avec Dieu, rien n'est impossible. Ann ale. Avec Dieu, rien n'est impossible. Pwojè Bondye fè pou nou, se pwojè de benediksyon, pwojè de pè, non de malè. M ap fin manje ti pate a, m ap fin manje ti gato a, m ap fin manje ti farin nan avèk ti tòp lwil ki genyen nan krich lan, mwen menm avèk pitit gason m, se la n ap tann lanmò. Se tris. Se tris. M pa konnen si nou fè eksperyans sa, lè nou gen yon moun ki chè pou nou, lè n ap asiste moun nan rive nan dènye jou l yo, kòman moun nan ap kite mond lan, li gon tristès, li gon chagren, pral gen yon separasyon. Ò, a tout lisidite l, a tout bon sans li, li genyen l ap fin manje ti farin nan avèk ti tòf li, men sa k pase, l ap mouri. Men, sa lòm di, se pa sa Bondye di. E sa k fè, li di nan Sòm 23, vèsè 20, sa di, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Atansyon! Se ou k met sa nan may ou, nan moman difisil ou genyen an, w ap mouri. Men sa pa enskri dans le plan de Dieu, fòk ou viv pou w kapab temwaye la glwa, la fidélité, la bonté, la miséricorde de Dieu. N ap fin manje li. Apre sa, n ap mouri. Wi, l'homme de Dieu, li di, Yo rele l, se kisa l di l? Li di l vini, al chèche un peu dlo pou mwen pou m kapab bwè. Se kisa vèv la te fè? Li ale, li al chèche dlo. Se youn nan bagay, byenseyans mande sa, kèlkeswa moun ki parèt lakay ou, kèlkeswa moun ki parèt lakay ou, ou dwe ofri l dlo. Dlo, se premyè bwason ki egziste nan tout sosyete. Dlo, ou dwe ofri l dlo. Aprè dlo, ou jwenn kafe. Aprè dlo ak kafe, tout lòt yo vini. Li mande l dlo dabò. Li vin pote dlo a, li di konsa, en en. Aprè dlo a, al gade yon ti bagay pou mwen, pou mwen manje, yon pen, yon gato, yon tranch lam, yon moso yanm, yon ti espageti, yon ti diri. Nan langaj pa nou, se konsa l t ap entèprete. Epi tou dam nan di, hum, hum, bagay yo chè wi isit wi. Gen plizyè tan la lapli pa lapli pa tonbe non. Yon ti kras farin mwen gen lakay la avèk yon ti lwil nan yon krich. Pou mwen fè de ti gato, de ti pate, de ti marinad pou mwen menm avèk pitit gason m nan. Aprè kwa n ap mouri. Atansyon. Ou mèt ale. Ou mèt ale fè l jan m di w lan. Fè premye a pote l pou mwen. Bondye beni w wi. Fè premye a pote l pou mwen. Dam nan pa poze kesyon ankò. Li pa fè dilatwa. Li pa fè pledwari. Se ki sa k pase? Jan òm de Dye an di l lan, li fè l konsa. Konbyen fwa nou neglije tande lavwa de Dye? Dye di w fè yon bagay, ou fè afè pa w. Bondye di w beni yon moun, ou rete la, w ap fè dilatwa. W ap reflechi, w ap kesyone, w ap di lè m fin bay li an sa m ap sa m ap manje. Dieu prendra soin de nous tous les jours jusqu'à la fin, aujourd'hui, hier et demain. Lavi m pa depann de mwen, li depann de Bondye. Ann di sa ansanm. Lavi m pa depann de mwen, men lavi m depann de Bondye. Men fòk ou mete w nan kondisyon pou lavi w depann de Bondye. Ah, Bondye beni w wi. Fòk ou mete w nan kondisyon pou lavi w depann de Bondye. Pou lavi w depann de Bondye, ou dwe mennen yon vi ki pwòp, yon vi ki kòrèk, yon vi ki pa sal, yon vi san manti, yon vi san fònikasyon, yon vi san adiltè, yon vi pwòp. Notre corps c'est le temple du Saint-Esprit. Lè sa a, Dye ap itilize w. E lè sa a w ap tande lavwa de Dye. Li pa fè bebe. Li fè premye a. Li pote l bay òm de Dye an. Aprè sa, ti tòk ki rete a, se kisa l fè? Li fè yon bagay, li manje avèk pitit li an. Epi aprè sa, se kisa òm de Dye an ap avanse pou l di l? Kisa òm de Dye an di l? Kisa òm de Dye an di li? Òm de Dye a di, ha! C'est une action rare! C'est une action rare! di, e Élie lui dit, ne crains point. Rentre, fais comme tu as dit. Seulement prépare pour moi d'abord cela, un tout petit gâteau, pote l pou mwen. Apre sa, ansuit, w a degaje w pou menm avèk pitit ou. Anpil fwa, nou di sa n genyen an twò piti, nou pa ka bay moun ladan l. Men m ap di sa ankò, bay piti pa chich. Jan w bay, se konsa w ap beni. Ou bay gwo, w ap beni gwo. Ou bay piti, w ap beni piti. Aprann bay. Anpil fwa, nou parèt twò chich. Non sèlman nou pa tande lavwa de Dye, nou parèt chich. Nou rebele avèk lavwa de Dye. Amèn. Amèn. Seulement prépare pour moi d'abord, d'abord avant tout, en tout premier lieu, un petit gâteau, et tu l'apporteras. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Lè w fin fè premye a pote l ban mwen, w a prepare pou pitit ou, w a prepare pou ou, prepare pou ou, prepare pou pitit ou an. Epi tou nan vèsè 14 la, le pwofèt Eli pral pale. Sa l di? Sa l di? Li di, car, ann ale, car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans le pot ne manquera point. Ayayay. Bondye nan legliz la, wi. Farin ki nan po a pa janm manke. Farin ki nan po a, li pa janm fini. M renmen sa, sa kòrèk. M renmen sa. M renmen sa. Amèn. M renmen sa. Et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point. Li di lwil ki nan krich lan, li p ap janm fini, diminye, li p ap janm redui, li p ap janm fini. Pou jis kilè? Ann gade, pou jis kilè? Ann gade, li di, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber la pluie sur la surface du sol. Ebyen, farin ou p ap fini, lwil ou p ap fini, pou jiskaske lapli tonbe sou sifas tè la. Lè lapli tonbe, va gen manje, va gen mayi, va gen diri, va gen ble, va gen la, va gen patat. Lè sa a, p ap gen sechrès ankò. Anpil fwa, move van k ap ravaje lavi w la, se paske w pa vle tande lavwa de Dye. M pa konnen ki sa k sèvi pou mete yon sechrès nan vi w jounen jodi a la. Si se maladi a, si se pèsekisyon an, si se desepsyon an, men m ap di w sa, Bondye gen solisyon an. Il suffit bien ke ou rete lakay ou, lakay Bondye. Obeyi lavwa de Dye. Tande lè Bondye pa pale, lè l pale, letènite an va anvayi avèk louwanj de Jezi Kris. Konbyen moun la ki prèt pou resevwa benediksyon Bondye maten an la? Konbyen moun ki prèt? Konbyen moun ki prèt pou resevwa benediksyon Bondye maten an la? Amèn! La bénédiction de Dieu, c'est une chose spéciale. Konbyen moun ki prèt pou resevwa choz espesyal sa maten an la? Men fòk ou tande lavwa de Dye. E non sèlman fòk ou tande lavwa de Dye, fòk ou pa neglije bay. Menm lòske l piti, sa pou fè? Bay. Menm lòske ou pa konn kòman sa ap ye demen, sa pou fè? Bay. Bay. Epi, kèlkeswa sa yon moun fè dan lavi, ou mèt ret tann feedback yo. Feedback la kapab pozitif, li kapab negatif. Si w fè yon bagay ki bon, yon bagay ki kòrèk, w ap jwenn yon feedback ki pozitif. Men si w fè yon bagay ki mal, w ap jwenn yon feedback ki negatif. Depi w piti, w ap derespekte moun. Depi w piti, ou pa respekte moun. Depi w piti, ou pa byen avèk moun, to ou ta, w ap jwenn sa lavi sere pou ou. Men depi w piti, ou renmen moun, ou apresye moun, ou konprann moun, lavi w pa ka pase mal. Koute byen wi, lavi w pa ka pase mal. Lè n ap gade lakay nou nan peyi Dayiti, sa k ap pase? 18 an, m ap gade yon sitwayen ki ap fè ravaj lakay nou, mesye. Li toujou site non yon gran papa, li pa konnen, gran frè l ki nan blòk Gran Ravin, li pa vle site non l menm. Moun sa yo, mwen m pa vle site non yo. L ap di w li se ti bebe entèl entèl, 18 an li genyen, 18 an! 18 an! 18 an! L ap esplike w pakou l. Men ap eksplike w sa l fè. Ce sont des malveillants de grand chemin. Men arete, men tande non, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je, tôt ou tard, y ap jwenn moun pyès yo. E sa k fè moun sa yo, lè m ap priye, m di Bondye, se ou k mèt lavi a. Se ou menm ki konnen yo, yo te dwe fèt. Si sa pa t nan plan yo pa t ap fèt. Ebyen yo fèt, men kounye a yo tounen dè mikwòb, dè mikwòb sosyo. Si tout sa, si tout fwa sa nan plan w, li nan volonte w, fè yo repanti, fè yo konvèti. Sinon, ke volonte w fèt nan lavi yo. Koute wi, sinon, ke volonte w fèt nan lavi yo. Si yo pa konvèti, yo pa repanti, fyèl yo ap pete. Paske peyi Dayiti gen levanjil k ap preche ladan l. Komin Gresye gen plizyè legliz ki fèmen, men o non de Jezi, si sila sa yo pa dakò pou yo konvèti, pou yo konvèti, fyèl yo ap pete. Se volonte Bondye k ap fèt nan lavi yo. Ou gen de chwa, chwazi konvèti, repanti, lavi. Ou pa dakò repanti, ou pa dakò konvèti, poutan lekòl pa ka fonksyone, legliz pa ka fonksyone, inivèsite pa ka fonksyone, transpò an komen bloke. W ap jwenn a Bondye. Bondye nou wi, w ap jwenn a Bondye. Se sa k fè nou menm kòm etan moun ki legliz, nou aple pou nou oryante moun yo byen, enstwi timoun yo byen, fòme timoun yo byen, pou yo pa tounen dè mikwòb k ap bay pwoblèm nan sosyete a. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Fòk nou byen enstwi timoun yo, byen fòme yo, byen oryante yo, pou nou kapab gen yon bòn sosyete. Farin nan pa janm fini. Ti lwil nan pa janm fini. Epi, sa k pral terib la nan vèsè 17 la, apre yon ti tan, dam nan te gen yon pitit gason li, li vin genyen yon maladi ki pran l ki trè vyolan. Li pa kapab respire, finalman li mouri. Privé de respiration, c'est synonyme de la mort. Depi m pa ka respire, sa k pase? Prèske pa egziste ankò. E youn nan rezon k fè yo toujou di, si m ta fè ti eksperyans sa, m bouche bouch mwen, m peze nen mwen, apre yon ti tan monchè, sa ap terib. Sa ap terib. Respirasyon li parèt fèb. E finalman, se kisa ki pase? Li mouri. Li mouri. Epi, lè l mouri, sa fè vèv la byen oubyen l fè l mal? Kesyon pou nou. Li fè l byen oubyen l fè l mal? Li fè l mal. Konbyen pitit li te genyen? Konbyen pitit li te genyen? On sèl pitit. Sa k pase? Li vin mouri. Lè l mouri, li pale avèk Eli. Kisa l di Eli? Kisa l di Eli? Li di Eli, an, e kòmsi ou vin lakay mwen la, pou gade ki valè peche m gen nan mwen, ki valè peche pitit mwen gen nan li, a tèl pwen, men pitit mwen an mouri. Lè w pa t la, m pa t ko ba w manje, pitit mwen te anfòm. E kòmsi m ta di se yon repwòch, wi. Ou pa konn wè, ou pa konn wè gen moun ki ba yon moun yon bagay, aprè sa yo repwoche l. Men sa lòm di, se pa sa Bondye di. Pa sa Bondye di. Amèn. Bondye beni w, wi. Bondye beni w. Disons, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Mèsi anpil, Senyè. Èske nou panse òm de Dye a ta pote lanmò kay sèvant lan? Wi ou non? Non. Gen bagay ki rive w, se pi devan w ap konprann pou ki. Gen bagay ki rive w, se yon evalyasyon, se yon tès, se yon egzamen. Pi devan, n ap wè Jezi nan glwa li. Pi devan, n ape konprann pou ki. Sèlman, tande non, pran kouraj. Pran kouraj, pran kouraj, sa k pase? Fè kè ou kontan. Paske yon jou, n a konprann pou ki. Après ces choses, le fils de la femme, maîtresse de la maison, devint malade. Et sa maladie fut si violente qu'il ne resta plus en lui de respiration. Cette femme dit alors à Élie, Qu'y a-t-il entre toi et moi, homme de Dieu? Es-tu venu chez moi pour rappeler le souvenir de mon iniquité et pour faire mourir mon fils? Ayayay! Se yon deklarasyon ki fèt, se yon entèwogasyon ki fèt avèk doulè. Avèk doulè. Avèk doulè. Amèn. Amèn. Men Eli reponn, li di, Donne-moi ton fils. Et il le prit du sein de la femme et le monta dans la chambre haute où il demeurait, pardon. Et il le coucha sur lui. Puis, amen. Puis, il invoqua l'Éternel. Eli di pa gen pwoblèm non, ban m pitit ou an. Eli pran l, li monte avèk li dans la chambre haute, kote l te resevwa Eli. Eli pran l, li mete l kouche, sa l pral fè? Li pral envoke le nom de l'Éternel. Anpil fwa, nan sitiyasyon difisil yo, olye w rele manman, ou rele papa, ou rele frè, kiyès ou rele? Letènèl. Kiyès ou rele? Letènèl. Li envoke le nom de l'Éternel. Amen. Se kisa l di? Eli di, Letènèl, mon Dieu, est-ce que tu affligerais, amen, au point de faire mourir son fils, même cette veuve chez qui j'ai été reçu comme un hôte? Et il s'étendit trois fois sur l'enfant, invoqua l'Éternel et dit, L'Éternel, mon Dieu, je t'en prie, que l'âme de cet enfant revienne au-dedans de lui. Koute byen, wi. Eli fin envoke le nom de l'Éternel, epi tou l pale a Letènèl, ebyen, li di, fè nanm ti gason an retounen sou li. Se pou limyè nan mwen an briye. Et il s'étendit trois fois sur l'enfant, twa fwa. Demonstrasyon. Konbyen fwa? Twa fwa. Bondye beni w, wi. Teyolojyen yo di, twa fwa yo senbolize. E li fè twa apèl espesyal. Li rele le Pè, li rele le Fils, li rele le Sentespri. E li mete yon mouvman de konsèy trinitè. Li di, hey, sa pa ka pase. Dat nan ebèje m, li ban m manje, li ban m bwè, pitit li an pa kapab mouri. Le Conseil trinitaire en branle, epi, de manière spéciale, gen yon entèvansyon ki fèt. Sa k pase? Aprè yon ti tan, se ki sa k pase? Nonm nan retounen. An verite, nou pa kapab wont. Nonm nan retounen, epi Eli pran pitit lan. Se ki sa k fè li pote l bay manman l. Amèn. Konbyen moun la ki konnen pwoblèm yo rezoud deja maten an la? Konbyen moun ki kwè ke l geri deja? Konbyen moun ki kwè ke pwoblèm li an solisyone deja? Amèn. L'Éternel écouta la voix d'Élie, et l'âme de l'enfant revint au-dedans de lui, et il fut, amen, rendu à la vie. Verset 23. Élie prit l'enfant, le descendit de la chambre haute de la maison, et le donna à sa mère. Et Élie dit, vois, vois. E pa li di, wè, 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 wè. Ou te wè mwen mouri, men ou wè Joseph sa? Wè, wè, ouvè je w. Sa Bondye fè pou ou a, fò w di moun yo ouvè je w pou wè. Se Bondye k fè l. C'est l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux. Wè, ouvè je w, wè. Amen. Amen. Vois, ton fils est vivant. Amen. Vois, allez, ton fils est vivant. E pa li di kale je w, ouvè je w, pitit ou a pa mouri ankò. Bondye ka fè, ann ale, tout bagay, tout bagay, tout bagay. Bondye ka fè, o Papa, tout bagay pou mwen. Li se Alfa, Omega, kòmansman, o, kòmansman e lafen. Bondye ka fè, Papa, tout bagay pou mwen. E li se Alfa, o Papa, Omega, kòmansman e lafen. Bondye ka fè, o Papa, tout bagay pou mwen. Bondye beni w. Fanm nan te tande lavwa de Dye. Li tande lavwa de Dye lè pwofèt Eli te pale avèk li. Farin li pa janm fini. Lwil li pa janm fini. Depi pitit li tonbe mouri, prezans Eli anndan kay dam nan resisite pitit lan. Konbyen moun la ki vle fè la volonté de Dieu maten la? Konbyen moun? Konbyen moun ki vle fè la volonté de Dieu? Bay. Bay. Sa w genyen an piti vre se pou w bay. Li piti vre se pou w bay. Pandan w ap bay, w ap beni. Pandan m ap bay, m ap beni. Byen bay. Lè w bay yon moun, bay li ak tout kè w. Bay avèk sajès, bay avèk souplès, bay avèk konpreyansyon. Pa bay moun yon bagay pou meprize l. Lè w bay yon moun yon bagay ou meprize l, ou fè l wont. Lè w ap bay yon moun, ba li pou kenbe dignite l, ba li pou kenbe pèsonalite l. Bondye renmen sa. Lè w ap bay, fò w pa tann anyen an retou. Gen moun ki ba w 10 goud an retou, oswa w ap ba l 20 goud, se pa kòrèk. Ou bay san w pa atann anyen an retou. Sèlman di tout a Jezi. Se pa pou san rezon ki fè, nan 2 Korentyen 9, vèsè 7, le grand apôtre Paul nous a fait part de ces paroles, il dit que chacun donne comme il a résolu en son cœur. Ann ale, sans tristesse, ni contrite, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Konbyen moun la ki vle bay avèk jwa maten an la? Konbyen moun ki vle bay yon bagay avèk jwa? Legliz lan gen anpil bagay li bezwen. Pastè sot di sa la. Gen anpil bagay, men benediksyon depann de sa w pral bay. Benediksyon depann de aksyon la ou pral opere la. Paske, dans le psaume 103, le psalmiste David dit, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Je m ap beni Letènèl, bouch mwen, pye m, zòrèy mwen, fòk lajan m beni Letènèl tou. Bay menm lòske sa w genyen an piti, paske nan bay benediksyon. Ke Bondye beni w. Amen.